Tèt chaje. E poukisa Rosedaline ak on sèl pawòl papa l kiyès ki papa l kiyès ki papa l. Bagay sa boulvèse lespri m. E sak fè l ap mande m bagay sa konsa? Li genlè nan ti gason. Li gen gentan gen ti jènjan k ap kase ti bwa met dèyè zòrèy li. Bagay sa fò m kesyone Rosedaline de sa. Fò m mande l si l gen ti gason k ap koze avè l. Humm. Mwen lave veso yo, mwen fè yon ti manje la jodi an. Gade byen sa, pandan m lave veso yo, tout bagay mwen pare. Apa sè a, apa sè a fè m konnen ke frè a gen madanm li Ayiti, li p ap ka ansanm avè l. Mwen fou l fou, oubyen l. Ou pa konn sa l ap di a? Kounye a mwen menm Tayou, pou Diana panse ke m ta bezwen yon nèg, mwen renmen yon nèg, pou m pa ka posede l. Diana genlè fòl. Tèt li genlè pa la non. Ou konnen Diana pa konn kiyès mwen ye wi. Pandan de sa wè mizik sa m ap tande a, m byen panse avè l. Vrèman kòmsi mizik la kòmsi anfen kòmsi mwen avè l. M fin lave veso yo tande. M ap fin lave veso yo apre sa, sa m ta fè? Aprè sa m pral kouche pou m ekri l. M ale m al pati. Kounye a la pou tifi a ap di m, mwen menm Tayou bezwen yon nèg pou m pa ka posede. Bon, fout kite veso sa yo tande. M ap panse a nèg mwen, m nan lave veso. Veso a gentan lave. Oh, genlè manmi pa la. Bon, pou sa Bondye m lan fè pou mwen, si m pa t chante pou li la, m pa konnen menm kisa m ta pral. Bondye sa tèlman gran, m pa konnen menm kòman m ta eksprime m, kòman m ta pale de Bondye sa. Sa m ta fè la, ban m eseye rele ti cheri an Ayiti. Kòm Bondye pa gen sa l pa fè, menm jan Bondye fè mwen pa nan mache dòmi kay an kay ankò, Bondye fè m jwenn yon kote pou m kapab viv alèz, ban m eseye rele l pou m wè, petèt m pa janm konnen. Alo. Bonswa, kòman w ye? Wi m wè kiyès wi. Nou tout trè byen gras a Dye, tout moun anfòm. Ok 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 mwen kontan sa mwen kontan sa mwen kontan sa ke tout bagay anfòm apre sa dim kòman ou ye avèk legliz lan epi tou lekòl la kòman sa ye kòman aktivite yo ye. Ok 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 mwen kontan sa kenbe la kenbe fèm pa dekouraje ou konprann sa vle di menm lè ke nou wè mond lan an boulvès menm lè ke nou wè tout bagay tèt anba men pa bliye ke Bondye te gentan di nou sa nan sòm 91 nan Matye 24 nan ke ou konprann se menm jan Bondye di nou lè nou wè jan de bagay sa yo nou pa gen anyen pou nou pè moun ki pou pè se moun lòt nasyon yo se moun ki pa gen Bondye yo ou konprann. Ok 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 salye manmi an pou mwen okontrè mwen relew la paske pa bliye ke depi ayiti mwen te konn pale avèw de yon sijè ou pat janm arive aksepte ou pa janm dim ni wi ni non ou konprann sa vle di se poutèt sa ke mwen relew la poum mandew ki desizyon ou mèt metem alèz èske se renmen ou pa renmenm oubyen èske paske kòm a chak fwa m pale ansanm avèk ou toujou dim se lekòl se legliz. Se bagay sa yo ki fè ou pa sou mennaj. Ou mèt mete m alèz. Si se renmen ou pa renmen m ou mèt di m, m ap konnen. Humm se pa fòseman renmen m pa renmen w non men m ap panse toujou. W ap panse toujou men a chak fwa m rele w se sa w toujou di m, ou toujou di m ap panse la wi. Wi afè lekòl la, afè lekòl la vrèman. M vrèman pa gen tan, m ap panse pou ou. M ka konprann, m ka konprann men pa bliye a chak fwa mwen rele w se sa w toujou di m, e pa vre? Ou toujou di m tann, ou toujou di m, e ou toujou ap mete m sou balans, ou konprann? Ebyen ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men kòman, m pa konnen èske ou ka fè m pale avèk manman w yon jou? M pa konnen kòman ou ka fè m pale ansanm avèk li pou m kapab fè yon ti pale avè l. W ap fè sa pou mwen? Ebyen, pa gen pwoblèm, nenpòt lè, nenpòt lè. Ou konnen mwen menm mwen toujou disponib, ou konprann? M toujou disponib nenpòt lè ou rele m lan epi tou m ap kapab kominike ansanm avèk li. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè w pale ansanm avè li. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mwen kontan sa. N ap kontinye pale ankò. Dakò, m kontan tande w. Dakò, mwen menm tou m kontan tande w. Ok. Manman, kòman w ye? Kòman w pase jounen an? Pa pli mal non pitit mwen. Nou trè byen avèk Jezi, ou konnen. Kòman bagay yo pase pou yè a pase? Tout bagay pase trè byen gras a Dye. Ok pitit mwen. Men m santi w vrèman tris. Non, pa tèlman pitit mwen. Manman m tèlman panse a bagay yo nou t ap pale an, nou te gen lòt kote pou nou te pase, m oblije kite lòt medam yo ale, m pa menm ale menm. M di pou m vini rapid pou m ka, pou nou ka pale. An palan de sa pitit mwen, m te byen bezwen pale avè w. Pitit mwen, an palan de sa, ou poko nan mennaj? Ou poko gen moun k ap koze avè w, k ap kase ti bwa met nan zòrèy ou, dèyè zòrèy ou tou sa? Ou poko gen jènjan k ap koze avè w pitit mwen? Pale m non pitit mwen. A manman, pandansetan m vini jis pou ou ka esplike m afè de papa m, kounye a m rantre nan lòt sijè ankò. A pitit mwen, paske bagay sa trè enpòtan pou m mande w, bagay sa trè enpòtan pou m mande w. Paske m santi ke ou gen ga, ou gen jènjan k ap koze avè w. M santi ke ou gen jènjan k ap koze avè w. M santi ke ou gen moun kòmsi k ap koze avè w, gon lòt, gon lòt bagay, gon lòt bagay. Mwen nèg sa tèlman domine m m pa konn sa pou m fè. Ban m rele. Wi, alo, bonswa. Alo? Frè Jumens? Wi, se sè Tayou. Ah, ok, ok, sè Tayou, ok, ok, m wè kilès, m wè kilès. Aprè sa, kòman w ye menm, kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm? Mwen pa pli mal non mwen. Ok. Sa w konnen, yon ti lekti m t ap fè la wi. Mwen t ap li kèk vèsè nan Bib la la epi mwen te vle pataje pataje l ansanm avè w. M t ap vin lakay ou a wi. Mwen pa rete menm kote a ankò. Ok, ok, ok. Pa, bon, pa gen pwoblèm, m ap voye adrès la pou ou, m ap voye adrès la pou ou. M kwè ke adrès la pa tèlman difisil, m ap voye adrès la pou ou. Pa gen pwoblèm. Kisa pou pote pou mwen? Bon, sa depan de ou, nenpòt sa, nenpòt sa ou pote a, m ap renmen l. Nou pa gen pwoblèm, nenpòt sa ou pote a, m ap satisfè de li menm. Ok, kisa w ap kite pou mwen? Ok, wi ok, mwen m ap pote yon bagay pou ou. Ebyen ok, dakò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann ou. M ap voye adrès la pou ou pa mesaj epi tou m ap tann ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi pou apèl ou. Orevwa. Non manman m poko nan bagay konsa. Kòman w fè santi sa? Enben pitit mwen, se granmoun mwen ye. Se granmoun mwen ye, m te demwazèl tou. Fason m wè w ap bouje nan kay la, se pa konsa w te konn bouje oparavan. Ou chanje konplètman nan men m. Ou chanje, abiman w chanje, konpòteman w chanje, tout jounen w nan telefòn, agoch adwat, telefòn ou ap sone. Se pou rezon sa k fè m mande w, paske m wè w chanje konplètman nan kay la. Ah manmi, m poko nan bagay sa yo. Anhan, pandan w vini la, ou ap mande pou mwen, ou panse m pa t la? M tande w ap pale nan telefòn, m tande w ap fè bèl konvèsasyon. Avèk kiyès ou t ap pale la? Ou di m ou pa gen mennaj. Avèk kiyès ou t ap pale? Ou di m ou pa gen moun k ap koze avè w. Avèk kiyès ou t ap pale la, Rosedaline? Ah manmi, yon moun ki te konn toujou pale ansanm avè m Ayiti, kounye a li pa Ayiti ankò, li aletranje, li toujou kontinye ap pale ansanm avè m, men m pa nan anyen ansanm avè l. Si sa ta arive fèt, m ap mete w alèz. Alo Tayou, m pa tande w menm madanm. Humm eeh depi w te fin achte bagay yo papa w banm vag wi manman si se te mwen ta gen pale anpil ipokrit m pap okipe w Ebyen dakò madanm m pral fè yon ti okipe vizaj mwen la non m pap chanje m non jan m ye a paske apèn m fin met rad sa sou mwen m pral sèlman okipe vizaj mwen epi map map soti deyò a m jwenn ou. Dakò cheri. Humm. E Rosedaline? Humm. E ki jan de moun moun sa ye pitit mwen? Moun sa ou dim ki tap pale avèw depi Ayiti la rive aletranje humm. Sonje m pale w, sonje m pale w, kòm se sèl Bondye ki ka rive fè m genyen viktwa. Humm e ki jan de moun moun sa ye? Di m non. Humm. Manman, moun sa mwen konnen li fen e byen. Li yon kretyen, mwen konnen li fen e byen, mwen konnen fanmiy li, lè fini nou te kondisip, m konnen li fen e byen. Humm se vre? Kounya m kwè ke m mete w alèz ou menm ou ka mete m alèz tou wi paske bagay sa vrèman domine m. A pitan mwen leve m gen 2 vye branch fèy m pral mete bouyi paske nou grangou nou poko manje kòm ou mete m alèz pitit mwen m ap gentan mete w chita pou m esplike w pitit mwen. Ebyen dakò manmi. M ap gentan mete w chita leve pou n al bouyi vye sa. Ok. Nanm nan ap mache byen la. Bon kounya la, nanm nan ap dewoule byen. M pral chanje m la. M pral mete m byen cute. M pral mete m byen cute. Ki rad m pral mete la? Ah ok, mwen ki rad m pral mete mwen yon ti rad byen sere. Lè m rive misye pa ka pa tonbe menm. E mwen ta yo sou li wi. M janm ap make m pa fè gòl. Wouyy li pa konn kote l pran non. Banm ale tande m al met rad sou mwen.